Hello, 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 tout fanatik, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm avèk sekou Granmèt la. Jodi a m pase pote yon nouvo videyo pou ou. Mwen pral montre kijan pou mete yon videyo an mòd premye, ok, pou kijan pou pwograme yon videyo lan lè ou bezwen li tonbe a. Ok, nou pral antre, nou pap rete twòp. So, m ap montre w mwayen ki pi fasil la, gen kote yo fè l ki pi difisil, men m ap montre w mwayen ki pi fasil la w ap ka fè yon videyo pou w poste. E pa bliye sa, si w potko abòne a chanèl la, si w tonbe sou chanèl sa pou la premye fwa, pa bliye abòne, kite yon kòmantè, like, pou tout videyo ki tonbe pou w ka jwenn videyo yo. Ok, n ap antre. Ok, n ap antre la. Ok, pou wè mwen m dwat, ou ka mande kijan m pral fè l, paske ou wè m monte sou galri m dirèkteman. Ok, jan w wè m fè l la, e konsa mwen pral montre w kijan pou lage videyo sa. Pou mwen te pwograme videyo la. Ok, m ap chwazi yon videyo ki pa twò, ki twò lou, paske mwen p ap kite l. Ok, m ap pran videyo sa. M pran videyo sa. Ok, m pran videyo sa, m al la. Ok, m al anba isi. Lè m rive isi la, m klike sou YouTube dirèk. Ok, m panse w ap swiv. E sipè videyo sa ki pral fè w plezi anpil pou w ka pwograme yon videyo san pwoblèm. Ou p ap mande moun kijan pou m fè pwograme yon videyo, kijan pou m pwograme yon videyo. Men m panse l ap byen fasil pou w pwograme yon videyo. Pa neglije fè yon zanmi w, yon fanmi w vin vizite chanèl la pou ede nou grandi, ede nou pataje, like, epi kòmante. Chak lè w pataje l a yon moun, m jwenn yon nouvo kòmantè, sa fè m plezi anpil e m panse Bondye ap beni w tou. Ok, kite l la, l ap mache, se videyo a k ap load la, e sa k fè li pran tout ti tan sa. E m panse w ap renmen videyo sa, jan mwen pral fè l la. Ou wè la, e pou m mete tit videyo a. Ok, m ap met tit videyo a. M ap mete, jis mete yon bagay. Ok. Ok. Wè la, men tit la, si m vle mete, si m vle pou m ajoute lòt bagay la toujou. Ok. Wè la yo di w ajoute une description. Ou ka fè deskripsyon videyo a la, si w vle poste, mete yon lòt bagay anba sa la, ou ka mete. Ok, men m pa bezwen li montre w, m ap montre kijan pou fè l. Ok, mwen m retounen. Lè m retounen la, wè. M al anba isi. Ok, kounya la videyo a nan wout ale. Kounya la, ou poko fini non. Kounya la, videyo a ap load la, kounya ou poko fini. Ou gon lòt travay ou pral fè ankò. E m ap di w, si w potko gen aplikasyon YouTube Studio a, tou kouri al fè sa. Tou download li. Aprè w fin gad videyo sa, tou download li depi w ap fè videyo pou lage sou YouTube. M panse fòk ou gen YouTube Studio. Gen de bagay pou w ka jere anndan YouTube Studio a, paske YouTube sa va ba w tout aksè pou w jere tout sa w bezwen anndan YouTube sa. Ok. Donk videyo a ap mache la. Ok, mwen m desann, m ke sot sou li. M sot sou li, kounya la m pral antre anndan YouTube Studio. Ok, m al la, m antre anndan YouTube Studio. Lè m rive anndan YouTube Studio a la, kite l mache. M pral montre w kijan pou w fè. E sa, e pa yon bagay ki difisil. E sa k pi fasil, gen yon lòt kote ki pi difisil, ki pi lwen toujou. M panse m ap pote l pou nou nan yon lòt videyo. Si w konnen l nan de fason an, li p ap yon pwoblèm, m panse l ap pi bon toujou. Alè mezanmi, videyo sa, ou p ap gen pwoblèm pou pwograme nenpòt videyo ou genyen sou chanèl ou ta vle pwograme. Men li pran twòp tan. Pran twòp tan. Yo nèt la tonbe. Ok, la, lè w rive anndan YouTube Studio, ke m gen bò la, w ap klike sou kontni. Lè w rive sou kontni, w ap klike tout anwo sou videyo ou poste a. Ok, ou klike sou videyo ou poste a. Lè w rive anndan videyo ou poste a, w ap klike anlè, anlè isit, sou ti kreyon an. Lè w rive sou ti kreyon an, w ap klike la. Anba isit kote w wè ti bagay sa la. W ap klike la. Ok, lè w rive la, w ap klike sou pwograme. Klike sou pwograme. La, ou pral mete dat la. Ok, egzanp, si m ap mete pa m nan pou 26. 26. Oh, ok, a 5 è. Ok, mete PM. Epi, lage la, ok. Epi, mwen la pou m anrejistre, m anrejistre. Ou wè la, n anrejistre. Ok, n anrejistre la. Ou ka klike la toujou. Ok. Ou al klike menm kote a. Epi ou rive la. Ou wè, fò w sot sou li. Epi apre sa, lè w retounen anba la, ou retounen ankò, w ap jwenn la. Ou wè kote ki make défini, défini. Kote ki make défini kòm premye. W ap klike sou défini kòm premye. Ok, la, ou pwograme videyo a, videyo a la pwograme egzakteman. Nan lè w bezwen l lan, ou klike la. Ok, videyo a pwograme. Nòmalman, la, tout bagay ok. Ou wè, wè isit. Premye, ok. So, ou ka retounen. Ou ka retounen, la, tout bagay ok, videyo gentan pwograme la, nòmalman. Mete l nan lè a. So, se te ti videyo sa m te pote pou ou. Se ti videyo sa m te pote pou ou, pa bliye. Pa desann kite chanèl la si w pa fè yon bagay. Pa bliye abòne, kòmante, like, kite yon like, kòmante pou mwen. Di m ak ki videyo pou m vini pou ou nan kò espas kòmantè a. Epi m ap pote l pou ou nan nenpòt videyo, nan nenpòt montaj ou ta bezwen fè. M ap pote l pou ou. N ap kwaze avè m nan yon lòt videyo ankò.